Èske n raple nou de Flosstyle Mésidor de 3 lane ki te mouri madi ki te 9 novanm 2021 an nan komin Lyankou ki twouve l nan depatman Latibonit? Style te antere vandredi ki te 12 novanm 2021 an, anviwon 6 è 30 nan maten. Li fè 10 è toujou vandredi kote yon gwoup misyonè konpoze de 3 pèsòn e vini nan simetyè kote ti fiyèt la te antere a sou pretèks se Bondye ki voye yo vin sove lavi ti fiyèt la. Yo kraze kavo, yo kraze sèkèy, yo pran ti fiyèt lan y ale nan legliz Emilka ap dirije toujou nan komin Lyankou. Chante, li sòm, anyen pa janm mache. Ebyen matant ti fiyèt lan ki rele Danika ki te prezan ki se manm legliz lan tou, tout sa m ap di nou la pase an prezans li. E Style kòmanse ap voye sant. E li fè anviwon minwi, ebyen kote yon bann chanprèl anvayi legliz lan, ebyen 3 misyonè sa yo ta pral cho tankou vè lanp e yo pa t jwenn kote pou yo te mete kò yo. E ebyen lè matant lan wè sa, tout bagay sa yo ap pase, li wè Style ap voye sant, anyen pa janm mache, ebyen yo te oblije ale nan lajistis avèk dosye a. Ebyen kote 3 misyonè sa yo arive jwenn arestasyon yo ki se 2 fanm avèk yon gason ki se frè avèk sè yo ye. Antouka, m pa gen twòp kòmantè m ap fè, m gen son ak imaj, nou pral tande matant ti fiyèt lan ki t ap bay plis detay avèk jij Moïse. Madam Darmica, nou salye w, ou se matant Staël, e nou konnen ki mouri madi pase demen ap fè 8 jou. E nou aprann se ou menm sèlman kòm manm de la fami ki te prezan anndan legliz avèk 3 misyonè yo. Kisa ou te viv anndan nan moman misyonè yo te avèk timoun nan? Sa m te viv depi nan premye jou a. Mwen menm etanke m se yon paran tou pou Staël, paske m se matant Staël. Lè nou te parèt anlè a mwen menm avèk manman Staël, nou te gentan wè tout sa yo fèt, pitit la te gentan anndan legliz. Mwen lè rimè lan kouri, e la m te ye, malgre y ap fè bri, mwen menm m pa konn anyen, menm manman pitit la, m pa t menm di sa menm, e jis aprè nèt, pandan m ap sòti epi m wè Èlina yon pakèt kliban, li di, Danika w pa tande sa k genyen? Malgre sa m pa ka mache, nou te apèn sot nan simetyè lan. Kounye a m swiv li vre, m al anlè a, m wè yo gentan pran pitit mete anndan legliz. Mwen menm sèl sa m konnen, mirak Bondye ap opere. Depi Bondye, e Bondye k ap fè l, Bondye abitye leve moun ki mouri deja. Men Bondye li menm pa t ap kite pitit la ni al nan, al fè 3 jou nan mòg. Sa se 1. Epi Bondye li menm, depi se li menm menm k ap fè l, an parèt ou devan kav lan, epi kav la li menm Bondye menm k ap fè l pete, epi timoun nan ap tou soti vivan a tout lapawòl li, a tout rèl li. Si se Bondye ki t ap fè l. M pa gen pwoblèm paske l te gen yon pakèt gran fanmi ki te la. Mwen menm se dèyè m ye, m ap viv sa. Mwen menm depi nan sware a, m di moun yo, mwen menm nou mèt ale, mwen menm m pran reskonsablite, fòk m dòmi anndan, fò m wè sa k ap fèt la. E pa Sentespri Bondye k voye yo, anben fò m viv. Paske mwen menm etanke, m pa di gon seri de bagay m konnen, men m se manb de legliz. Gon seri de bagay, fòk m viv yo. M asepte m chita anndan, m la m anndan tout nwit la m sou jenou m. Men pandan nan minwi, E mwen menm m ap lamante pou kont mwen, m ap priye. Men m pran direksyon m pou kont mwen, m pa ko la moun, m ap priye. Epi pandan m ap priye, etanke yon moun ki dam misyonè, tout nannuit ou ta dwe sou pye w, tout nannuit gen priyè ou ta dwe fè. Okontrè menm lè w ap priye, moun nan santi l boulvèse pito. Epi pandan m ap priye. An palan de misyonè yo? Ya, nan minwi, gon kò lame. Bann chanpwèl ki vini pou l ta menm leve m, si l te ka leve tanp lan avè m, se pou m ta disparèt nan menm sware a. Nan ki legliz nou te ye lè sa a? Karamino. Legliz Karamino? Wi, se pou yo ta leve m jou sa a pou m ta ale. Ok, m pa di anyen, m la, m la. An palan de avan yè, samdi an, Yo vin leve men leve a, yo gon moun isi y ap kominike. Gen moun ki ka konnen dèske m anndan m konnen non. M pa t ap leve pitit la san ke gran papa l pa konnen papa Wesnè, Mike te avè m nan maten e manman pitit la pa konnen, fanmi timoun nan. Gon seri de responsablite mwen m pa fou m pa pran w paske m gen konprann. M pa t ap le ki kote m pral avè l se nan yon tanp li ye. E poutan sa k ap fèt la, li gen kontwòl li. Yo gentan rele machin se lè mwen ap bwote tout bagay. M konnen moun y ap deplase. Men yo di gen moun ki te mande tanp lan, mwen m pa konn ki moun. Mwen menm lè m te mande l la, se nan menm jou a, yo di twòp bri, Sentespri Bondye pa ka fè travay l ap fè a, m di si se twòp bri, se yon lòt kote nou bezwen, m ta pral mande yon lokal. Men aprè yo vin di m, se bri a ki te koz. Yo te di sa, yo alèz kote yo ye a, kay anlè a kote yo te ye a, kay Amino a. Oke, lè yo vin deloje vin la samdi a, mwen m pa t konnen kibò, m pa t konnen sa. Paske m wè y ap bwote plis ke m wè. M gon nyès mwen nan machin nan, li monte machin nan, e li k vin a moun yo nan machin nan, mwen moute machin nan tou, yo vin mete m la. Vin yo vin mete m la nan menm jou swa pou m dòmi, m pa ka dòmi. M ou konn tande antrave, pandan m santi m antrave anndan epi m sèlman gon banyè nan men m, e m santi pou m pran banyè a m souke l anndan an, epi gon kwokè k pete anndan an. M di se sa k fè nou santi nou boulvèse, sa nou gen anndan nou an se pa li k anndan m mwen menm. Epi yo menm ankò k rale banyè a nan fenèt la, yo pran l yo plwaye l, yo mete l la, l pa fè sans. Epi m la m ap swiv yon seri de bagay. Pandan m ap swiv, men tout jou yo m ap swiv m anndan, m anndan, m anndan, m anndan, m anndan. Men m toujou gen de kesyon m ap poze yo, m ap poze yo. Lè m poze yo, yo di m non. Talè, talè madam, ou di lè w anndan w swiv de seri de bagay. Tankou. Bri yo, bri yo. Bri deyò a, tankou ou santi, tankou son, tankou van tanpèt, tankou e menm jan lè tranbleman de tè a. Deyò a pa janm safe, deyò a pa janm an pè, ou vle pale? Non, tankou santi w anndan an se ou. Pa gen moun. Yes, e tankou pe ou menm, se kòmsi si Bondye pa avè w kont pou moun nan, sa k gen deyò a ta pete pòt la pou ta kouri. E poutan son envizib li ye. Epi kounye a la, m la m ap lapriyè. Nan yè maten yo leve byen bonè. Yo santi tanp lan cho pou yo. Epi yo di konsa, ou konn sa k pase la a, m ap leve bebe a m al on kote avè l. M di, e pa bebe k la a non, s on mò k la. Wi, m ap leve l, m di, ki kote nou pral la a? Non, n ap deside, Bondye ap montre nou kote pou n ale. M di, m pa konprann. M di, an nou ka Amino anlè a, nou vin la ankò, n ap bwote. Ki bò nou prale? O wi, n ap al on kote, n ap chwazi on kote nou prale. M di konsa, ou konn sa k pase? Malgre tout sa nou fè, se pa m pa konnen pou lòt moun yo. Se pa paske, se pa paske m pa konprann sa k ap fèt la non, m konprann nou, m konprann nou, men premye moun ki te pran devan yo pa gen bon nanm. Si m te gentan parèt, m t ap fè nou antre, a senp nou fè a, sekrè nou fè a, m t ap fè nou antre, nou met mò a kote l te ye a. Mwen m pa t okouran, m te gentan wè l legliz. Gen angajman gran paran pa pran, m p ap boure tèt mwen ladann, m gen pitit mwen menm. Epi kounye a kòmanse pale, li di konsa. Mwen menm, men sa m t ap fè, m t ap deplase, an palan de yè maten, yo vin samdi wi. Yè ki jou l te ye, pa dimanch? Y ap kouri pou yo pati al yon lòt kote a pitit la. Tout kote yo fè yo cho. Men yo wè m pa timoun piti. Se sa k fè m pran plas la, m di m ap la avè w. Se pa paske m konnen Bondye ka fè l non, pitit la te gentan mouri deja. Yon timoun pa ka fè 3 jou nan glas, tout mwèl tèt li kwit, tout san nan tèt li vin di. Epi lè fini, timoun nan pran piki nan mòg la pou l ta leve. Si l t ap leve, mwen menm m pa di m sen, Bondye konn tout moun ki jis yo. Men depi an parèt mwen jou timoun nan mouri a, si l te ka leve, Bondye t ap ban m pèmi pou m leve l. Paske m se sèvant Bondye. E avan m parèt, yo gentan pran l, yo pote l bay yon pastè. Pastè a di m mouri. Ou pa konprann sa m ap di w lan. Epi lè yo pote l ale, pastè a di konsa, e moun sa a sa l ye l matant li, li pa t priye pou li. Sa vle di mwen menm si m te, yo, si l te, si l te, e nanm ni te sou li, l te gen lavi, mwen menm, m t ap parèt, m t ap di nou pitit la ap viv, ban m fè yon rekèt priyè, m t ap mande bakòb. Ebyen nan yè maten yo beze pou yo bwote. Lè m kanpe, m bwote, m di konsa non, lo, kibò nou pral avè l? Wi, y ap deplase avè l. M di nou p ap fè yon pa la. Epi, pandan m pran jenou, m santi gon vwa k ap di m. Sè Danica pran jenou m, m met jenou m nan tè m ap priye. Pandan m met jenou m atè m ap priye, gon gon vwa ki di m a midi won, piga m fon pa. Men m pa kache di nou m gen kontwòl yo. Wè si m pa t gen kontwòl yo, nou t ap rele anpil pase wè kadav sa yo t ap leve l t ap prale l t ap di pou fanmi pou moun yo ka fè l la. Chak y al pipi m ouvè pòt la. Kle m nan men m, on sèl pòt m itilize. Yo pral twalèt m soti. Paske m gen kontwòl sa y ap fè a. Wi m gon kontwòl. Men m pa di yo anyen m gen kontwòl. Kounye a nan midi vre, epi m wè on moun ki parèt ki di m se pastè l ye. Epi lè l parèt m te ajnou m leve. Li parèt li pa di moun bonswa. Sèl sa l di, mete nou deyò nou menm vin chache la a. Jodi a e dènye jou pou nou pou nou ale. M p ap sipòte nou la a jodi a. M sèlman kanpe m di o, etanke pastè, m di pastò e ou se masonlòj. M di masonlòj pa ka vin ban m bri bò isi a. Li di m li gon branch Lyankou tou. M di atonsyon nan branch ou gen Lyankou a mwen m gon branch ki pi wo pase w, atonsyon pou w pa kraze. M di etanke, ki kote w soti? M di sa nou fè a, m konnen mwen menm se granmoun kay la kote w wè m ye la. M di m granmoun. An palan m di konsa, bò pa m nan fòk li la. Pitit la li menm, li gen li gen fanmi pa l, fòk yo disponib. E nou p ap deplase la san fanmi m pa la, san fanmi mò a pa la. pou nou sòti la. E nou p ap sòti san jij de pè, san polis la. Paske nou pa konn kisa k ap gen la. M di deplase, ou vin chache, li gentan pran valiz yo l sòti. M di w ap pran valiz, w ap sòti, men moun yo pa ka deplase. Paske mwen menm, mwen menm la. Kounya kot moun sa li menm? Ki moun? Moun pastè sa. Depi yè l gentan kouri l ale. An li gentan sove li menm? Oh oh! Lè l gade l wè se pa yon tèt atè l ta e ou konn ou konn nan ki presyon l pran m? Li gentan di m moun yo prale Gonayiv kounya. Men y ap retounen, nou mèt rete nan tanp lan pou nou priye wi. Nou prale avèk moun yo Gonayiv m ap retounen ankò. Paske batay la kòmanse Bondye ap fini l m ap tounen ankò. Etanke mò ap voye sant anndan an, y ap vini y ap ala moun yo y ap tounen pita. Ou wè nan kou yo pran m, mwen menm m pa ti bebe. M di nou pap deplase la cheri. M pran kle m klaw m fèmen, epi mwen m fè kout fil. Men gen nan moun m rele ki pat vini, e m vin la m annik ba Èlin yon ti prent. Epi m chita m disponib. Men pandan m vin kot Èlin nan m fèmen tout pòt la a kle epi kle a nan men m. Men pandan tout jou sa ou ansanm avè yo, èske yo manje nan men w, yo bwè nan men w, moun sa yo? Yo pa manje nan men m, yo pa bwè nan men m, sèlman ou konn sa yo fè? Senp lan se bwè dlo. Bwè dlo sèlman. Moun pote manje ba yo annik pran yo kite yo santi lè anndan bouyon kite yo santi dlo yo pot an anyen. E 3 moun sa yo èske yo de gran tay dekri moun sa yo pou nou 3 misyonè sa yo. 3 kokobe. Mwen 3 kokobe mwen yo ye. 2 pete vi fanm on degi gason. Ok sa vle di yo pa yo pa gwo yo pa gwo. Non. Ok. Men yo pa janm lache yon ti mo nan bouch yo, pa janm esplike yon seri de bagay sou timoun nan ke yo di yo te vin resisite a. Si yo pa di m yon ti mo de li, non. Wi, yo pa di w anyen de timoun nan. Pa t gen moun ki te pran foto misyonè sa yo? Nan simetyè lan, yo genlè te pran kèk foto. Yo pa t vle moun yo fè foto. Yè polis yo te mande pou yo fè foto, polis yo te vin twò ta. An men y ap filme yo kanmenm paske fò y al anlè a kote yo ye a. Ok, kounye a antanke matant Staël, kisa ou menm w ap mande, kisa w vle e pou timoun nan? Sa m vle pou timoun nan, etanke yon bebe ki gen 3 zan, yon anfan ki pa konn monte, ki pa konn desann, ka mwen pitit sa w wè se yon pitit mwen renmen anpil. M sansib pou li, pitit sa, lè pou pitit sa fèt isi a, m pran kout pye, m pran sabò nan men manman n. M mande bakòb lapriyè pou pitit sa fèt, pitit sa pa t ka fèt. Mizè m pase avèk pitit mwen sa. Jouk fè 3 jou manman n al nan lopital, pit la fon fyèv, yo voye l Dechapèl. Yo fè 13 jou lopital. Mwen m ap fè kouri monte desann pou m pot manje ale, m voye yon ti pitit mwen anndan lopital la avèk Èlin, tout pakou yo pou l fè l pou Èlin ret kouche. Mwen renmen pitit la anpil. Mwen kisa m ta mande pou li? Kòm pa gen jistis. Pa gen jistis mwen jistis pou m ta jwenn nan se sèlman mete yo deyò epi met tèt yo sou polis kouche polis kouche yo fè atè a mete tèt yo vide gaz nan gòy yo pase alimèt nan gòy yo koupe tèt yo mete dife sou yo fè yo pran de soufrans yo fè Staël pran de soufrans pit la pase mizè. Men pou ki rezon nou te oblije bay lapolis nou pa t fè sa depi oparavan? Ah polis pa ka fè yo pa pran non. Moun ki pa prann yo gen dwa pa gen grenn nan mouda polis pa ka fè yo pa prann. Lè polis la wè lè polis la wè sa lap wè yo lap kouri kite kite anlè prizon an pou yo antre pou yo fè sa yap fè a pare polis yo wè son krim li ye. Men eske nou pa nou pa nou pa krent pou yo pa ta rive lage 3 moun sa yo nan nan gadavi an? Lage m pa kwè sa. Lage? Anben si yon moun lagel li reskonsab wi ou pa konprann non li reskonsab paske se deklarasyon pa nou k pou lage moun sa yo nou pa bezwen lajan nou pap fè lajan lajan yap ba nou an paka leve Staël m pa nan koze lajan a moun se sèlman mouri pou moun yo mouri epi lapè wi. Raple nou non e konplòt sa ye pou timoun nan. Non pa w. Non pa m? Darmika Maurice. Ou se matant? Star, Flostael. Flostael. Anben, nou di w mèsi e paske w te dakò reponn kesyon nou. Dakò. Dakò. Mèt Jean Toussaint Moïse, e ou se jij m ka di ki sou dosye e ti pitit 3 lane, mèt e Flore. Flore Staël Méris. Flore Staël Mésidor. Ok, manman siyen Mésidor. Manman Méris. Ok. Esplike nou kisa dosye a ye menm. Bon, kantretan, e o kou de semèn nan, te gen majistra kominal la, e madam Renette Mésidor, ki te vin lakay mwen, te di m gon ensidan k pase nan simetyè Estrèl la. E m te fè kontak avèk grefye a, Keder Présendieu, l ale efektivman nan simetyè a. Li wè on timoun ki kouche, men kav la te gentan kase. Moun yo te gentan kase kòz la. Se kòmsi on vyolasyon de tonbo oubyen de sepilti. Paske on kote timoun nan te gentan antere depi nan vandredi maten. Epi nan aprèmidi vè 1 è, moun ale detere l sou pretèks ke se pwofèt ke yo ye, timoun nan pa ko mouri. Donk se konsa bagay la ye. Men ou menm, kisa w te wè lè w te rive sou plas? Lè n rive sou plas, timoun nan nou jwenn kadav lan te deyò e kav la te gentan kase. Donk se yon vyolasyon de sepilti oubyen de tonbo, paske ou pa gen dwa, selon lalwa, selon le code pénal, an son atik 305 ou 306, se vyolasyon de sepilti, de tonbo ke moun yo ta fè, ke yo pa gen dwa. Men, misyonè sa yo ta rive menm pran timoun sa, yo te li pase ansanm avè l al nan legliz ansanm al priye pou li. Wi, se vre. Nou aprann menm jodi a ke timoun sa arive, li depoze nan men yo, e yo arete yo. Nan ki pwen sa ye la kounya la? Non, donk antretan, mwen menm, m se zanmi lalwa e konsyans mwen. Fè ke manman an retounen kote m ankò, li di m yo ti pitit la nan yon legliz, ke yo di l gentan antre an pitrefraksyon, l ap bay sant. Donk m di, reki lapolis, yo vin chache m lakay mwen, lè m ale efektivman. Ki non legliz sa a? Legliz sa a rele Église Évangélique de la Sainteté. Ini. Yeah. Dakò, dakò. Ok. Yeah, donk lè n ale, nou jwenn moun yo kouvri kò a, kò san vi de timoun nan, y ap priye e yo rete kwè ke timoun nan gen pou l resisite. Gen youn ki te menm avanse di, n ap resi wè mirak Laza. Donk, j'ai ri de toutes mes dents. Paske m pa ka konprann sa. Wè, èske w wè? Donk, se konsa bagay la ye. Lè m wè gen anpil moun ki kòmanse bagay, nou te òdone moun yo, 3 misyonè yo. 3 misyonè yo se yon sèten Chiab Louis, Joël Louis, epi gen Anchiz Louis. Se 2 sè avèk yon frè. Ya, e selon ce qu'ils nous confient, ils reviennent de la ville de Gonaïves. Wi, se sa yo te di. Ok. Ok. Donk, antretan, pou evite twòp bagay pase, gen foul la te kòmanse ap agrandi, m te di ke moun yo akonpaye lapolis ale nan komisarya. Se nan kontèks sa ke mwen nan komisarya. E m te enfòme m rapidman avèk komisè di gouvèneman, komisè, paske le juge de paix est hiérarchisé par l'autorité du commissaire du gouvernement. M rele komisè Moïse, m ba l on enfòmasyon vèbal de sa k pase a, epi l di, ok majistra, bon travay, fè an sòt ke ou defere dosye a pa devan le tribinal konpetan pou ke lafè soit entendue. Ya. Sa vle di pou kounya la, 3 misyon sa yo toujou nan komisarya. Wi, ils sont gardés à vue, wi, au commissariat de Liancourt. Wi. Wi, dakò, e n ap di w mèsi, e paske w te dakò e reponn kesyon. Non, c'est un plaisir, mon cher. Ok. Ça me fait énormément de plaisir.